E pou sa k pase nan Channmas la, wo eta majò la pa bezwen reponn ou, chèf CSPN nan ap reponn ou ke nou sou wout pou n pran yo. Nou konn ki moun, nou idantifye yo, e y ap gen pou yo reponn trè byento a zak ke yo komèt. E lòt kesyon sa l te ye ankò, se yon kesyon a 2 volè. Non, pou kidnaping nan, kite m di w. E m toujou renmen, nou toujou renmen lè m ban n pwovèb, ap ban n youn aswè a. Si chen rakonte w rèv li, ou p ap janm mache nan nwit. E mwen m gen 3 chen lakay mwen, pa gen yon lè m leve nan nwit m pa jwenn yo sou pye yo. Sa vle di, le chien ne dort jamais. La police nationale ne dort jamais. Li gen, m pa konn kijan m ta ka di n sa, paske kidnaping nan tèlman to a monte sètansi, men lapolis devye tou anpil ka de kidnaping. Li gen kidnapè nan men l tou. Byen antandi, mwen mande yo pou yo bokou pli bava, pou yo rakonte popilasyon an lè yo pran yo. Men malerezman, si n ap fè demokrasi, n ap respekte dwa de lòm, ou mèt kenbe on nèg la men dan le sak ap fè on bagay, fò w mete prezime devan non l. Lèzòganizasyon de dwa de lòm, de dwa imen, yo pa vle ke w filme yo pou prezonpsyon dinosans. Minis jistis la renmen itilize mo sa, men lapolis gen anpil nèg li ta ka prezante ba nou. E l ta ka ban n anpil enfòmasyon tou. Men tout tan l pa fin ankèt yo, yo pa ka bay enfòmasyon yo. Men lapolis gen plizyè kidnapè nan men yo. Yo gen de moun tou k ap ankouraje kidnaping, paske pa gen sitirè san vòlè. Si pa gen sitirè, pa t ap gen vòlè. Alò, n ap travay pou sa, n ap mande popilasyon an pou l kontinye fè n konfyans. Sitiyasyon an li egzajere, nou admèt li, nou pran nòt de repons ke popilasyon an bay aprè 2 jounen de grèv sa yo, e la mentnan n ap lase bòt nou pou nou kontinye travay, men sa k pase nan. Nou salye entèvansyon lan, men m gen 2 kesyon, se pa rapò avèk, donk se yon kesyon ki a 2 volè. Donk premye volè a se pa rapò avèk grèv la, nou wè ke defi kidnaping nan toujou rete e pa janm gen repons vrèman gouvènman an pote pa rapò avèk plizyè moun k ap kidnape nan peyi a e ke malgre entèvansyon yo fè nan plizyè katye popilè, pa egzanp Gran Ravin, e pou deloje e kidnapè yo, donk toujou rete yon defi pou gouvènman. E dezyèm pati a se dimanch lan, sou ensidan dimanch lan, nou wè ke se plizyè polisye ki t ap tire e lè e popilasyon t ap eseye yaya kò yo nan egzèsis pre-kannavalès la. Donk e kesyon sa se pou e wo eta majò lapolis la, donk e èske gen ankèt ki an kou pou idantifye ki polisye ki e te enpeche ke popilasyon evakye avèk e dizon donk e pran plezi l nan egzèsis pre-kannavalès la? Epi e ki repons ke nou konte pote pa rapò avèk polisye ki toujou ap fè tip de deriv sa yo? Mèsi. Mèsi anpil. M panse ke se 2 trè bòn kesyon. Felisitasyon.